dam nan. M alèz ansanm avè l. Li ka nan men. Mwen fè w konfyans, baz. M pito mache. Dakò. Mwen menm bòkò zagribay, m tande anpil ti vakabon nan zòn nan la ap rale zam sou granmoun, mwen m poko wè sa. E se sa k pou ki fè m fè yonn pase. Shit! Tande gon pil bòkò nan zòn nan k ap bay pwoblèm, k ap manje pitit moun. E kote m poko kontre avè yo? Depi m kontre avè yo, fò m fin a sa pwòp nan zòn nan, pou zòn nan gen respè. Shit, lepè, kanpe la. Ou pa wè m tande bòkò k ap mache manje pitit moun nan zòn nan? Lè w ki rive pou mwen, voye voye w. Si se voye yo voye m, talè w pral konnen. Ou wè la, m pou yon sèl misyon. Bondye k voye m. Ou wè la, Bondye voye m. Ou pral mouri sou konsyans a Jezi. Sou konsyans a Jezi, talè w pral konnen. Ou wè Jezi voye m la, pèsonn moun li pa bay dwa sou mwen. Men dyab la papa men mwen. Ki bagay dyab w ap vin di la? Ou wè la, m ba w 2 minit pou di tout sa w t gen pou di yo. Papa, men mwen wi. Papa, men mwen wi. Papa, men ou. Kot misye fè la? Shit, nèg yo genlè pa nan rans isi a non. Ou wè la, m pral met plis granmoun sou mwen pou m vin raple misyon sa. Pa gen jwèt nan sa. Ou wè la, m ap vini. A bon m fè ti pale ansanm ak ou. Paske si nou la fò nou pale. E ou konnen pitan mwen, se pa pou di w se konsa m te ka mete mwen. Se yon zòn ki gen anpil malfektè ladan. Epi gen bann chimè nan zòn nan la ap kontwole moun. Se sa k fè ou wè vye kay an mwen, men tout vye lakou a la, tout se pou mwen. Kote nou ye la, lè m mouri, fò medam yo separe bagay yo ansanm ak ou. M ap pale nou kote m gen ti lajan sere, paske ou konnen vòlè yo. Si m ay lage bagay sa, m ay mete m nan tèm moun bagay nan zòn nan la, y ap menm vann vye kay la epi nou pran lari wi. Epi nou wè, lè lòt bagay ki poze ankò, lè ou wè nou nan lari a, se mache yon jan pou nou, pou yo pa mete men sou nou, pou yo pa fè mwen depanse ti lajan m genyen wi. Paske mwen ti fi an m nan vini vini la, m ap met ni wi. M te gintan wè sa tonton. Gade bèl kay ou. Depi lè m vin la m wè w pa sanble a yon malere. Men bèl ti flè nan lakou a. Lakou a byen bèl. Bon anndan kay la menm m byen renmen ti plaka ou fè a m byen renmen wi. Ou pa sanble ak yon malere menm non. Enben pitan mwen, se nan konsa m mete mwen pou yo pa gen kontwòl an mwen. Malfektè sa, ou gen yon malfektè yo rele Pè Zaza nan zòn nan la. Se yon malfektè si l konnen w gen lajan, pou l ka jwenn lajan nan men w pou w al fè bagay lakay ay, l ap mete maladi sou ou pou w ka al fè bagay lakay ay wi, pou l pran kòb la nan men w. Se sa k fè w wè m mete m nan wòl sa yo konsa pou m ka reyisi ti sa m genyen wi pitan mwen. Ok tonton, m konprann. Enben, pa pale sa ke moun pou lòt moun konn sa tande. Menm timoun an mwen yo madanm nan m gen la, m pa di l anyen paske ou konnen fanm se yon bèt ki entelijan anpil, li ka dèyè pi konn kote m gen ti lajan yo li pran yo. Sa fè m mete m nan wòl sa lè m gen 10 goud m lage anwo tab la, lè w wè m lage 10 goud anwo tab la se pa sèl yo m genyen non pitan mwen. Ok tonton, m konprann. Ok pitan mwen. Sèlman fò w gen sekrè pou tonton w apre sa, apre sa li p ap bon pou ou. Wi tonton. Enben ok pitan mwen. M renmen sa. Kote sa nou pa t kite yon ti dlo menm anyen pou mwen? Li gen bagay anlè a wi. Enben, pitan mwen, ou konnen, yon lòt lè, m pa, m sot pran yon ti bagay ka konpè a la, m pa vle anyen kounye a. Enben, pitan mwen, ou konnen, pa rete twòp anba, moute non, moute anlè a, ou gen sekrè pou tonton wi, pou lòt moun pa konn koz an nou. Si lòt moun konn koz an nou, w ap pi mal wi. Enben, moute non, pran, e pa ti bagay ou sa ye, pran moute, moute lakay. Ti pitit la byen enterese m mezanmi, ti pitit sa son ti pitit m. Woy, m santi m bouke, nou poko ka rive toujou? Nou prèske rive. Pou dat m ap mache la? A mache, ou prèske rive. Mezanmi. Ou prèske rive, mache. O Bondye. Pase mòn n ap desann. M di w prèske rive. Fò n pa pale. Bon, e poukisa se de konkou nou mete? Oh bon. San pwoblèm. Ebyen, ouvri non. Nou rive, bonswa. Paske pye m fè m mal. Pandan w rive a te fè w mal? Wi. Antre. Sa e kay la? Sa vle di ou menm sèl ki rete la? Wi, m pa tèlman ret nan non. Lè pou sa m pase la, ou konnen pou lari a m ye. Nan lari a m branche. Mwen andedan vrèman bèl wi. Wi. Dakò. Byen ann ale. Monchè, a m pa renmen sa, ou pa konn sa fè m timid. A m timid anpil. A monchè, ou fè m pa ka gade w nan je granm maten sa. Monchè, m pa renmen sa. Tann lè nou rive lakay pito. Se depi maten m la m ap mache, m kite nan, m kite ni nan kay la pou kont li sèl m kite lakay la. Tout moun yo soti, madanm an benyen li soti sotèy. Nanou menm li leve li soti, li pa te janm konn soti, li koumanse pran lari a pou li. Mwen m gon kay pou m pare pou Nanou. Se mwen ki pè Jaja, se konnen yo pa konnen yo pa konnen kiyès ki pè Jaja. Oh, pou sa granm maten sa nou ta tann rive lakay la. Nan lari a, nan lari a, nou pa Ah, m pa renmen sa. Ki kaka sa granmoun sa vin fè m la mesye? Se sa w fè la? Ah mouche vin deranje m granmoun. Gad on kaka mesye. Se pa deranje m deranje w non, sa w konn wap fè la se gouyad m wè kaka. Ou pa yon fanm m te ye la granmoun, fè fanm nan, pa fè m kaka sa granmoun. Se nève m nève w pou m wè fanm nan ki anba la m wè wap goumen wi. Se gouyad m wè w goumen atè wi. Kote fanm nan fè la kounya? Sa se ou menm ki gon gouyad konsa pase tou gade. Se dousi wap dousi wi. Pa ou fèm fache granmoun. On fanm la avèm granmoun ou wè map bay gouyad la ou fè fanm nan ale m pa renmen sa. M pa renmen sa. Fanm nan te la avèw? Fanm nan la fanm nan ye avèm wi nèg. Epi ta eskize eskize e kote? Ah ou menm pou m ta mande kot kot fanm nan? Piten! M ale. Ou ale m bezwen w. Enben nou pale non nou pale non. Kibò w rete la? Men la devan la m rete wi. Se mwen ki rele pè Jaja malfektè ou pa tande non wi. Aah ou menm m konn tande tout timoun anba ap pale ki konn manje moun yo. Wi se mwen pitan wi se mwen. Aah ok ou pa gen manje lakay ou? Manje? Non si ou bezwen manje. M pa te konnen si m t ap wè w la. Ou ka ale dèyè manje yon lòt jou wi. Ou ta di m kote w rete m pase bon ti vizit. Gade men la la devan la m rete non w ap vire. Nan kafou 52 a? Non non nan kafou 100 an. 100? Epi tou m tonbe nan kafou 199 la? Se la. Se la depi w pa devan la, m pa janm pa la menm. Ou tande pitan? Pa janm fè sa ankò non. M pap fè sa, m pap fè sa pitan. Si yon jèn gason te fè m sa, m t ap fè l yon 100 kout baton. M ale wi. Gade kòman se tchou a yon timoun bon Jezi. Se se koutoup koutoup t ap boule. Bon, se kounya la se mwen kounya m nan konbat ake vòlè a ki rele Nanou nan. Sa l ap fè mwen an m konnen l. M konnen sa Nanou ap fè mwen an. Mesye o! Mesye m prèske voye mesye granmoun nan vin detounen m mesye. Tonnè kraze chen. Se pa ton granmoun te m t ap fè l yon sèl kout baton. Chet mesye, pa pa janm jwenn yon ti zanmi nan zòn sa mesye. Ay fout, banm fon ti mache pi devan m wè. Yo! Sak gen la menm? M poze nèg sak gen? Yo, yon zanmi m bezwen la wi menn. E pa konsa w fè zanmi nèg ni kap pase flanke m yon sèl Kou sou lestomak mwen nèg. E santi m santi m ta fon kon zo. Fè de moun ki vin detounen m sou wout mwen. Talè m sot jwenn yon ti granmoun anba. Se yon kèl pwoblèm m ta fon yon sèl kout wòch m vide l atè. Ou menm ou vin frape m. Yo, kouman granmoun nan rele menm? Pè Zaza wi nèg. Pè Zaza malfektè? Wi men depa kèt Bondye m ta fon m sou sèl kout baton m vide l atè wi nèg. Ebyen ou t ap jwenn avè m tou tande. Hein sa k gen w ap bat mwen? Konnen ou pa konnen tande bòs. Yo vin m esplike w yon bagay nèg. Ou wè kwè granmoun nan menm yon fanm ye nèg. Yon fanm ye nèg m ap byen pase avèk fanm nan m rive nan syèl. M rive nan syèl m prèske wè Jezi. Tonnè boule m granmoun nan fè m tonbe atè. Tonnè kraze m ki bò t ap wè Jezi. Ah m di w m t ap wè Jezi. Bon Jezi ap chache w li pa wè w Ah monchè nèg, fanm nan gwo je l manyen tout ti pwent tete m nan dòmi an nèg. Si ah monchè men granmoun nan detounen m wi nèg. An pasan sa kijan w rele nèg? Yo, non pa m se ti Afriken. Ah ok. An fò byen ou sanble afriken vre, mwen chapo a sanble avè w nèg. Monchè m sanble ak afriken vre menn, e ou menm nèg, kouman w rele menm? Ah non pa m se Tito Wal ti bèlè. Non tonnè kraze m ou fout sanble ak Tito vre, m tande w di w ap voye nan mouda fanm ki bò sa w voye sa? Ke voye yi nèg, pè sa sa t fè m pa voye yi nèg. Ou wè granmoun sa nèg si m jwenn li baz m pap fè m pa kase dan l ankò yi nèg. Menm mwen tou m tap met ansanm avè l. Yo m ale nèg, ou konn sa m ap fè menn, m ap tcheke w lakay ou, ki bò w rete menm? Yo, m prèt a rete nan 2021 an. Nan 2021 an? Mwen menm nan m ret nan 2023. Anba. N ap pale tande nèg? Ok. Yo, ou sanble afriken anpil wi nèg. Sabòt ki nan pye misye a sanble ak yon sabòt ki manje kaka anpil. Mwen tande sa ti tenten an di men sa kèk moun ta flanke misye yon zoklo. M pa vle. Sa fè 2 moun kwaye sou chemen. Mèsi. W ap bwè? Non, silvouplè. Ok. M pa konnen kisa l di li pral ban m bwè a. M pa konnen kisa pou m fè. Men mwen koulè m konn sa, m pa t konn sa. Nan kisa m tonbe la menm? Men mwen anndan m byen frèt. Pase nan lari a m te ye, m pa te vle anyen ditou. M ap reziye m jan l pase, li pase. Kisa w pral ban m bwè la? Bagay pè anpil. Kisa w pè? Zam sa paske m pa. Mwen lanmou li pral yo pè. Talè m pral pran paw la. Bon, kòman w viv menm? M ta renmen konnen kòman w viv. Bon, m te di w kòman m viv deja. Mwen menm m se yon moun, ou wè tout sa w ap gade la, se lari a m pase m genyen yo. Men, malerezman, m pa gen pitit ki pou jwi yo. Ok. M jis ap goumen a tèt mwen. Men m pral kòmanse, m pral pale ansanm avèk ou. Ok. Dakò. Kòm ou te di m ou asepte, men m poko fin asire. Men bagay sa dous anpil. Ann pale bagay serye, sa pa, sa pa enpòtan. Ok. Ban m di w. Ou wè la, m gentan gen rad pou ou pou mete. E anplis, talè m pral ba w zam nan, m pral montre w kijan pou fonksyone ansanm avèk li. Epi ou wè lè w nan lari an, pa pran pòz mare w pou fè moun sispèk ou. Ok. Paske depi w ap pran pòz mare, y ap sispèk ou, misyon nou p ap janm ka mache. Dakò. E m konnen w bezwen kòb. Wi, ou mèt bwè, ou mèt degaje w. Si w bezwen toujou, w ap jwenn. Kè ban mwen zam nan non. Ok, m cho pou m ba w zam nan. Yon sèl bagay m ap di w, trayi la mouri la wi. Ou konn sa? Pa gen pwoblèm. ka kenbe l wi, e pou ou li. Oh. Li chaje wi. Wi. Pa peze l non. Pa peze l. M pa ba w peze l. Epi ou konn pa kite zam konsa. Bon m montre w. Wè, w ap kenbe zam nan konsa. Epi wè, pa peze l. Wè, pa peze l. Si w peze l, sa ka rive ou ka fè aksyon, menm ou menm ou ka pran bal. Enben, e sou mwen w vire djòl li. Wè mesye pè. Men ou menm ou ka pran bal. Ok men. Ok, m di m ap kenbe konsa. Pa peze l non m di w. Ok, sa se rad m pote pou ou. Non! Te tou di! Kòman rad sa yo ye konsa anlè m pral ye? W ap mete yo sou ou, m pral montre w kote pou al chanje w. Chita, chita non, poko, m poko pale avè w non. Fò m eseye pou m wè. Oh, kisa, e mwen ki pral montre w kijan pou eseye l wi, kijan pou fonksyone avè l. Non, pa kenbe l konsa, ok, pa kenbe l konsa. Bon, m di w, wè rad sa yo? Pou ou li ye. Kich, kich! E pa yon jwèt ki lanmou la non. M wè e jwe w ap jwe avè l. M pral sou Yo, poze w tande baz. M pral sou aksyon. Sa M montre w kote pou al. E kouman yo menm koulè? Yo pa menm koulè non. Ban m pran ti bagay. Yo pa menm koulè. Piga w vin sou la non baz, paske si w sou m p ap konn lanmou non. Ok, m pral montre w kote pou al chanje w. Ok. Mwen menm tou m pral chanje m paske m pral sòti, m pral delage tèt mwen. Ok? Epi tou, lè m vini, fòk m jwenn ou la. Dayè m pa ba w zanmi, m pa ba w sòti, tout sa w bezwen, w al nan frijidè a, w ap jwenn li. Dakò. Ou tande? Epi ok, m pral, m pral. Kouraj e sa w rete la, kote k gen zanmi. Ah, sa pa enpòtan. M pral mennen w pou al chanje w, mwen menm tou m ap tou antre nan chanm mwen, m al chanje m. Dakò? Epi m ap sòti, m ap kite w la. Men a kondisyon baz, m p ap di w anyen. Si w konnen w ap sove. Non m p ap sove. Oh, bon ou gentan ban m rad nan lari m te ye, men ah! Hey! Pa jwe avè l! Li pa yon jwèt, ok, depoze l la. Sa pa enpòtan, ann al chanje w. M twò frajil. M pa fin bwè bagay la. M pa wè kote pou m fè l ankò non. La w ap antre pou al chanje w epi mwen menm m pral nan chanm nan, m pral chanje m. Ou mèt antre la. Men dakò. Mèsi. Dakò. Ok. Super. Bon zam, lè m pran zam sa dò, yo dò, m sèl chèf. Hey! Bon, rad sa yo menm menm. Mwen pote zam nan senti men. Tchè, gad yon pantalon. Woy. Woy. Hè. Ah non, m pa renmen pantalon. Enben, nan gè m pral al yon fwa. Se pa sandal m ye. Non. Bon, e pa konn sandal pou m mete, m ap mete ti tenis an. Yo di w konsa. La. Lè m kòmanse fè travay sa yo, a ki zam? Tchè! Hey! Pantalon an prèske fè piti. Sanble se kèk gwo nèg ki te gen nan men anndan la wi. Li se men sa li prèske nan mezi, m pa konprann. Oh wi chèf m rele. Bon moun nan gentan madanm mwen. Oh pou m di chèf. Mwen madanm m ap rele. Cheri, rad sa yo m pral bay rad sa yo. M kite sa yo la. Lè m pran zam sa m annik. Chè, m bay eseye wè kòman m pral fè. Oh, e pa l poko vini toujou. Sa nou pap kite atè non. M an dèy. M gen moun ki mouri. Ta rale gachèt sa pou m wè. Tann li vini. Oh, e wè gentan fini. Oh, m gentan fini. Bon, ou menm se fou ye. Ah, m pral fè yon deplase la wi. M ta renmen pou gentan fè yon ti montre m kòman pou m. Bah, èske m ap gentan? On 2 minit senpleman. Ok. m mete l la, m ap mete l. Talè, talè, talè. Ou wè zam nan? Konprann, pa mete w mare avèk zam nan. Mete w relax ansanm avèk li. Dakò. Ok, ou wè? Ou wè yo pa menm. M wè sa. Ok? Pa m nan pa w la pa menm. Yo gen, ban m di w. Ou wè sa? Ok. W ap mete w relax ansanm avèk li. Pa mete w mare tankou lè w kenbe l pou mwen w ap tranble bagay sa yo. Kòm m te konsa tou lè m. Wè sa se segoul zam nan. Ok. Konprann? Wè m pral montre w kòman pou tire. Men kenbe sa. Wè mete w relax avèk zam nan. N ale. Kenbe l konsa. Kenbe l byen, kenbe l byen, kenbe zam nan byen. Wè, pa mete bouch zam nan kwochi. Wè si w mete l kwochi, li ka pèmèt ou viktim. Mete l tou dwat. Epi tou lè w ap tire, mete l nan direksyon kote w ap tire a. Ou konprann sa m di w la? Mete l nan direksyon an. Epi, nan.